M vin di w lavi a bèl, li kout e l pyeje. Li bèl, se lè w jwenn yon moun ki renmen w, ki gen respè pou ou e ki konn valè w. E kite m di w yon ti bagay, se sa k fè, sa pral depan de kòman relasyon sa a, sou kisa l te baze. Paske depi gen lanmou, ou gen tout bagay. Pa gen anyen k ap ka retire w kote w ye a. Pe enpòt sa k ta rive sikonstans, w ap kenbe, w ap reziste. Paske w konnen moun sa a se mwatye w ke l ye, se moun ki te manke w la. Tout fanm, tout gason, santi l fanm, santi l gason, se lè l santi l eme, enhen, lè l santi l byen nan relasyon an. A, sa se moun mwen t ap chèche a, m pa bezwen anyen ankò m ap chèche ayè. E kite m di w pitit, moun sa ap fè tout sa l konnen ki nan posiblite l. Bon, menm lè l pa ta gen posiblite a, l ap fè le nesesè pou l kapab rann ou ere, erez. Men sa se pou moun ki di vrèman vre, enhen. Sa se pou moun ki vrèman renmen. Se pa moun ki sou fake non. E kite m di w, lavi a kout. Paske w pa konn ki lè w pwale. E se sa k fè m vin di w, sispann fè vye diskisyon, fè kòlè toutan, paske w gen dwa rete konsa w sot tonbe w mouri. E ou ka pèdi nanm ou. Sa vle di, sali w an danje. Li pa lè pou n ap pede chèche pwoblèm toutan, mete nan kò nou, viv lavi a. E pa bliye, lavi a gen anpil pyèj ladan l, pase gon moun ki vin sou wout ou, ou pran l, ou marye avèk li. Se lanmò ou siyen, ou pa t janm konnen, ou t ap gade sou bèl figi l, bèl gason, ou konprann, ou t ap gade sou sa moun nan ka ofri w, e poutan se tèt ou w al antere. Ou gen dwa fin marye a moun nan kounya la, l ap chèche fanm deyò, l ap chèche gason deyò. Kounya men ou menm kounya ki vle sèvi Bondye. Kounya tout sa moun nan te fè w. Nan pran bagay ki rèd konsa. Ou wè yon moun ki fè w mal, chak jou, menm mal la ap toujou pase devan w. Toutan, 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 se menm bagay la. Ou pa gen lapè nan lespri w. Paske se moun nan ou wè lè konsa ou vin distrè, ou paralize. Paske ou pa ka avanse nan lavi, paske ou toujou ap panse avèk mal moun nan te fè w la. Ebyen m vin di w gen bòn nouvèl pou w pitit. M gen bòn nouvèl pou ou. E pou w aprann a viv sèl, ou pa dwe depan de pèsòn moun. E bonè w pa dwe depan de pèsòn moun, li depan ke ou menm sèl. Si moun nan, ou la tout jounen, yon sèl bagay, entèl, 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 entèl ap sòti a fanm, l ap mache pran fanm, entèl ap mache. Viv lavi w pitit. Moun nan pa janm envite w sòti, ou menm fè ti sòti pa w pou kont ou. M pa di w al lage kò w, men fè ti sòti pa w. Moun nan pa janm achte yon bouke flè pou ou, achte bouke flè a chita devan l sou yon tab. Rele plis jwi, si w gen pitit, jwi a pitit ou, si w pa gen pitit. E sa trè enpòtan, mes bien-aimés, pou w okipe lespri w avèk yon bagay. Si w pa gen yon bagay w ap fè pou Bondye, ou kapab ale nan yon kou, ale fè sòti, al nan magazen, menm lè w p ap achte, al gade, ou konprann? Lespri w pa dwe rete yon sèl kote. E sa ap fè w malad fizikman, mantalman. Ou rete la toutan, sa entèl ap fè, a mwen m pa ka sipòte sa entèl ap fè, depi moun nan pa ret nan kay la san w tounen dlo, pwoblèm w ap chèche bay tèt ou, maladi w ap chèche bay tèt ou, ou p ap viv, epi ou konnen w pral nan syèl, ou pa pral nan syèl cheri, w ap rete, lè twonpèt la sone w ap rete, si w mouri ou pral nan lanfè, pou kisa, pou fi, pou gason, gen moun ki konnen yo pa ka viv san fi, gen moun ki konnen yo pa ka viv san gason, manti, ou ka rann tèt ou ere. Si w ka vwayaje, si w gen mwayen pou vwayaje, vwayaje. Ou menm ki pa konn chèche travay, al chèche travay ou fè pitit. Chache yon bagay, chache yon okipasyon bay tèt ou, w ap wè lavi a.